Kesyon m ap poze. Pou moun ki la. Ann tande, ann tande, ann tande. Makenel, ale non. Kesyon m ap poze, avan tou, m renmen imaj m ap gad la. Yon imaj kote ke peyi a bezwen imaj sa. Kote ke n ap viv yon sitiyasyon kote ke manje ansanm nan, kòmsi ke viv ansanm. Viv ansanm nan. Viv ansanm, men pa sa. Bon, nou pa manje ansanm, nou pa manje ansanm nan. Viv ansanm. Yo pran manje, yo manje, yo manje ansanm. O pliryèl, viv ansanm. Kaz la manje plis pwason ke moun. Sa se vre. Sa ka manje yon reken. Se yon imaj ki fò. Ann avanse, ann avanse. Bèl imaj. E nou chak soti nan orizon diferan, mesye. Mwen renmen sa. Men kesyon m ap poze pandan n ap pale sou sijè sa, se ke m ta renmen nou chak ki la, kòmsi montre Ayiti an. Sa k ap pase Ayiti an, mizikalman palan, sektè nou reprezante a ki se sektè kiltirèl sa, kòman sa afekte nou? M panse nou chak gen yon eksperyans nou fè an Ayiti, sou le plan mizikal. Nou chak, youn apre lòt, Kite misye pale, sa fè m kòman, fè l resanti kòman sa, antank atis. Misye afekte a, misye gade, Non, mwen te di kite misye fin fini sentès li. Kijan sa afekte nou? Misye gentan di afekte. Kijan sa afekte nou? Ayisyen. Li vle di yon pakèt bagay. Afekte, depi w di, brother, depi w di kijan sa afekte nou. M pral eksplike w yon bagay. Mwen menm k ap pale avè w la, tande, tande, Makonèl, Makonèl, N ap mande, men n ap pale. Makonèl, ban m di w, w annik mande m kijan sa afekte nou pou Ayiti. Zenglen te dwe al Ayiti pou mwa desanm. Men Polo dèyè w la. Nou cancel. Non, nou oblije cancel. Vòl kanpe. Paske, tande, Makomèl, nèg yo, m pa konnen ki estrateji k ap anplwaye, yo tire sou Spirit, sou JetBlue, ki pral Ayiti. Se sa yo di. Gade, vòl kanpe pou yon mwa edemi. Spirit anonse ke l kanpe pou yon mwa edemi. Si w di yon mwa edemi, ou tou mete mwa desanm ladan l. Ok? Nou te sipoze al Ayiti la. Kounye a, si yon djaz bezwen al Ayiti, ou oblije pase pa Sendomeng. Se yon lòt pèsepsyon ki pa fasil. Paske ou konnen ke tout moun ki pa sitizen, yo pa kite yo pase. Egzakteman. Sa vle di ke gon lòt pwoblèm ankò. Kidonk, sa k ap fèt Ayiti an la a, li konsène nou menm kòm mizisyen. Paske si w di konpa dirèk, konpa dirèk te toujou rete pou Ayisyen. Sa n ap chante, sa n ap jwe a, tout djaz ki met yon albòm deyò, yon pwodiksyon deyò, si w bezwen konn ki jan ke li ateri, se Ayiti. Donk, of course ke sa a li afekte nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Aktyèlman la a, jan ke bagay yo prale an la a, m pa ka di pou lòt djaz ki pral Ayiti yo. But, l ap difisil pou ke ou jwenn yon djaz ki pral Ayiti pou desanm nan la a, ki fè sa sipoze fè, paske makèt la deja li fucked up. Ou konprann? Telefòn mwen plop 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 m ekri mizik la mwens ke inèdtan epi m voye l bay Master Brain. E mesye Master Brain voye yon voice pou mwen sou WhatsApp, misye di sa tou gòl, mesye Master Brain fè tout mizik la. Pwodiksyon pa pwodiksyon, Gabèl pa fè anyen ladan. Se Master Brain ki pran tèks mwen an, li gade l, li kenbe sa pou l kenbe. Misye fè tout melodi yo. Son talan, son talan. Misye fè tout melodi yo, tout koral, tout bagay. Epi, fò m di ke, fò m di ke, fò m di ke Nelovil, se misye ki sequence. Misye Nelo K. Yeah, Nelovil, siveye misye. Se misye ki sequence mizik la. So, m ka di w, mizik la se Master Brain, Nelovil, men ide an, tèks la, sijè a se mwen menm. E gen nan pa w. Sitou mizik, mesye. Ou wè kounye a tou pou mizik mache. Enpòtan tit la. Ou wè tit la? Tit la enpòtan. Monchè, tit la enpòtan, gwouv la enpòtan, tout bagay enpòtan nèt, melodi a enpòtan tou. Son package, son package. Paske mizik sa, kòm son swivi l te ye, paske Gabèl te gentan fè Pa ka fè pitit. Egzakteman. Sa vle di ke moun yo konn Pa ka fè pitit lan, epi yo vin tande pitit lan fèt, sa pote yon lòt kiryozite. That's a beautiful song. Noli, dènye kesyon m pou nèg yo la. Chak mizisyen la ki la, ki fòmasyon prefere nou nan Ekemay la? Fòmasyon. Fò byen kòmanse talè. Fò byen kòmanse. Si e la ou kòmanse. Tande. Si e la. Ki djaz nou plis tande? N ap kòmanse sou ki kote n ap kòmanse? Danny West. N ap kòmanse sou Pè Chòni. Danny West. Sòti. De Sòti jiska Rafabiyon. Ok, nou sòti. Ki djaz prefere nou? Epi ki hit djaz sa genyen? Ki djaz prefere nou? Non, non, e nan kamera. Kesyon nan kamera. Non, li gen dwa bon. Non, jazz prefere w, ki hit djaz sa prefere w tou? Pou ou menm. Non, nou ka fè ti sa. Sa pa anyen, monchè. Se non nou menm. On est konsa ka sou deyò. Patnè mwen pa renmn Ou konnen ki sa li Mezanmi. E ou la? Non, brother. Ok. Shorty is the shit, bro. Se konpa nou jwe. Lè w di konpa ou di Ayiti. Pa gen konpa san Ayiti. Mwen menm djaz pa m nan, tout moun konnen Gabèl apati de Ayiti. E albòm Gon jan pou ye an eklate. Nou desann Ayiti, nou fè toune nan tout Ayiti an. Epi siyal lan voye tout kote. E depi lè sa a, Gabèl rete yon djaz, fòs nou se Ayiti. So tout albòm nou, nou desann Ayiti nou pwomote. Tout videyo nou, nou desann Ayiti nou pwomote. Depi 2019, nou pa ka desann Ayiti. Ayiti fèmen. So, on moun pral di ok gon seri de djaz yo pa tande yo, yo pa wè yo. Rezon an se Ayiti li ye. Ayiti. Pa gen konpa san Ayiti. Tout lòt djaz ou wè k ap fèt la, gen djaz k ap fè fòsing, gen djaz ki gen plis sòlda, ki gen plis medya pase lòt djaz, se sa li ye. Men ou wè si Ayiti a pa t fèmen, mizik ou wè k ap sòti la kounye a la, moun yo di w ke yo swa gen mizik ki manke viziblite, Ayiti k t ap kontwole l. Se Ayiti k t ap kontwole l. Osi senp ke sa, on lòt nèg ka pale. Marc, Marc Ronel, Marc Ronel. Shorty kiyès ki pou pale? Ou te bay, e ou te bay, e ou te bay sa. Non, se li ki vin avèk kesyon Ayiti a. Non, tande, tande. Non, ou bay, ou bay. Li klè. Ou te bay. Ayiti, mesye, pa gen deba sou sa. Sonje, ann kite l desann. Ou te pale deja. E ou voye siyal. Kite l pale ankò, kite l pale ankò. Mwen m te pale de siyal frekans mizikal. Pale ankò, men mete l pi, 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 pi. On minit, chak moun on minit pou ka ale pou Ok, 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 m ap pale. Sa m di a, e Ayiti li ye. Mwen banm di w on bagay. Kòm ou poze kesyon 100 pou 100, kòm ou poze kesyon 100 pou 100 Ayiti, m ap reponn ou 100 pou 100 Ayiti a. Antank atis, èske m ka di egzakteman sa l dwe ye a? Mesye, m ap pale, m ap pale, m ap pale san lang de bwa. Pa mize, pa mize, lage l dirèk. M panse Ayiti bezwen yon lavaj. Yon lavaj. Yon lavaj. Yon netwayaj. Li vini nan tout sans. Ideyolojikman, ideyolojikman palan, sikolojikman palan, e mantalman palan, kòmsi e an aksyon tou. Epi gang, gangman palan. Bon. Wi, fòk gen sa, wi. Sa trè enpòtan. E pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, listen, pa gen okenn revolisyon ki fèt san domaj kolateral. Ok, so mizikalman palan, m panse ke mwen menm, m pa rete nan mizik la. Wi, mizik la pou nou. Ou pa menm di w gangman palan, nou panse Jean Marc Ayiti l ap pale. Kamera la, chaf, m pa vle al nan politik. Pa al nan politik, mizik, pale kijan ke sa afekte mizik la. Men li ladan tou cheri. Ok, sa va. Ban m di w bagay. Men sa l di an ladan tou. Gade, kamera. Mizikalman palan, vit pou pale, nou pa pral nan politik. Pa nou bezwen rive sou misye. Nou pa vle pale san nou pa konnen. Ok, Makonèl, nou pa vle pale san nou pa konnen. Paske gen anpil bagay k ap pase Ayiti, nou pa konnen. Nou pa ka opine sou sa nou pa konnen. Nou menm, gade, Makonèl, moun ka reponn jan Enemix flannè reponn. Junior fini, fini, mizikalman palan, n ap pale Emi pa fè mal non. Lè m kòmanse nèg yo kata an 2017, m al Ayiti, nèg yo di o frè yo pa ka te Ayiti, yo bezwen se tèk konpa dirèk. M di yo ba yo lè m prale. Mesye, ba yo pa bon. Gita w nan men w, Apre sa, ou konn jwe. M pral travay. Ou renmen m anpil. M pa konn kote moun yo sòti nan syèl la. Li lage grèv bèbè. Li lage sote l danse. Kiko, Kiko lage bagay nan men nèg yo. A m di l deja. M tande l deja. M di l deja. Sa m ap di a la li huis clos. Men m di sa yo deja. Ou wè gade, depi w al nan YouTube w ap fè yo deja. Tout entèvyou m di sa yo deja. Mesye, nèg yo lage. Yo pral lage talè. Apre Jeff Bebè m kite Montréal. Ou wè apre Jeff Bebè? M di travay. O destin an alò. Ba mwen kou ankò mesye. M bèl la. M ap jwe konn deyò, m ap jwe konn dedan. Salomon. Eh, oh, oh, eh, bò lakay la tou. Bò lakay la tou, eh, tale, bò lakay la tou, gwo ti fanm bò lakay la. Yo manke batay ankò. Paske l ap mennen, fanm nan renmen l, epi m di, oh, nèg la soti. Ou ka m di yon lalo w t ap fè, kot lalo a? Yo, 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 tale, tale. Kite m pra fè m bat. Ok, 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 ok. Tale, tale. Kite nou kòmanse avèk sa. Nou pral kòmanse talè, pè Tiny. Nou la, n ap fete a fanmi nou. Paske m pa t believe. Mwen m se yon nèg k ap jwe kou. Li vin la. Li vin li pran fanm nèg wi. Lè m di fanmi, gade, gade, kamera ki la wi. An 2018, gade, menm si y ap filme, an 2018, lè m di fanm m pral nan Zenglen, ki bullshit sa? Zenglen tonbe, pa gen anyen k serye nan Zenglen. Sa w pral fè nan Zenglen? E polo sa, nèg si pye fè kaka, mete pil bagay, polo flannè. Epi m try. Lè m wè Grèv Bèbè anvayi, se aprè Grèv Bèbè, m kite Zenglen. Aprè Grèv Bèbè fin tonbe. Kite Montréal. Kite Montréal, egzakteman. Mesye, aprè Grèv Bèbè, Grèv Bèbè ateri. Se lè sa m di, bon, m ap kite Montréal. Ou tou pran fanm mwen, ni fanm Kata. M pa kite fanm. Kata, Kata la gen dwa. Pale avè nou, pale avè nou. Non, non, non. Non, non, non. Grèv Bèbè ap mache. Emi. Se fini. Nou pa poze kesyon la. Aprè Grèv Bèbè. Emi. Tande. Mesye, lè Grèv Bèbè. Gade, medam yo di, Zenglen pa konn gen chantè ki gen bab. Zenglen pa konn gen chantè ki gen bab. Zenglen, Zenglen, Zenglen konn gen chantè ki gen bab. Mesye, kamera, met granmoun sou nou. Non, tout ap lage. Tout ap lage. Non, nou poko kòmanse, nou poko kòmanse, nou poko kòmanse. Non, men, Tiny, Zenglen konn gen chantè ki gen bab, wi. Zenglen pa konn gen bab. Ni Gracia, ni Kenny, ni Reginald. Non, Kenny te gen bab, Kenny gen bab. Li pa gen bab. E kounya Kenny gen bab, wi. E kounya la Kenny ap fè bab. Mesye, e kounya la Kenny tèlman ap gen ti bab. Ou konn sa m ap pale a, li te nan vakans. Wi. Gade. Bolo, e kounya la Kenny gen bab. Kenny pa gade. E Mimix, e premye chantè Zenglen gen bab. Gade. M pa pote atansyon a sa non. Èske se vre, Tiny? W ap pale, w ap pale. Ou mèt baze, Wè, freo. Fabrik ou sou sa. Non, mesye. Freo, pa janm fre, pa janm lèd. Paske m pa gen bab. Tout fanm di, wè. Wi. Wi. Epi Tiny, Tiny yon chante non. Tiny yon chante non. Papi, tonnè boule m. Sa m di la, e sa. Pa gen bab. Gade, kamera la, tout bagay la. Emilix, kanpe la. N ap kòmanse kounya la. Kanpe la. Poze, poze. Talè, talè, Junior. Talè, ti chè. Mesye, m konnen n ap bwè, mesye, tande. Ann poze pou kesyon poze. Talè, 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 talè. Kesyon k pral poze. Ann avanse. Poze ale kesyon. Tande, avan Noli, kiyès k ap poze premyè kesyon an? Paske tout nèg yo la. W ap poze dezyèm nan. W ap poze dezyèm nan. Ou poko met sa sou YouTube? Rès la sou maestro a, apre sa nou pral poze yon pakèt kesyon. Ah, mwen, aprè kesyon m ap poze. Mwen kraze djaz ye, tout moun djaz ye. Fè m konnen lè n la. Emilix, Poze, poze. Nou gon pakèt sipèsta la. Tande, tande, èske yo kòmanse? Yo kòmanse. Wòl, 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 relax. Relax. Nou gon pakèt sipèsta la. Kesyon an pou tout sipèsta k sou tab la la. Ok. Li pou ou tou wi Rafo. Ou sispèk, m ap kouri. Yeah, sa vle di, w ap reflechi. Lè Kata fin bay repons lan, w ap bay repons pa w, Joshua ap bay repons pa l, se konsa pou n fè l pase kesyon pou tout sipèsta yo. Ok, now, kesyon m gen. Ann di ou prale, w ap mouri nan repètwa mizik ayisyèn nan, ou bezwen grenn mizik pou ale avè l. Ak kiyès w ap fè chemen an? Ok, tande, tande, tande. Kata, Joshua. Papiyon, ou menm, Alain. Daddy. Nèg ki manje plis yo. Kesyon an pou nèg ki te manje plis yo. Ok, m ap reprann. W ap mouri. W ap mouri ou pral fè wout la. Bon, sou grenn mizik konpa. Pou fè lawout. Pou fè lawout. So nan 12 è tan oubyen 24 è tan? Mouri yo di w mouri, pè a. Ou mouri. Men depi w di m ap mouri, m ka mouri nan 2 segonn. Non, e ben ou manje l pou ou mouri. Ou mouri, sa fè l w ap nan sèkèy la. W ap chwazi yon grenn mizik konpa nan nenpòt djaz Si misye di pou tande pou tout egzistans mò a. Si pè Noli di 24 è tan oubyen 30 jou oubyen Pou nan sèkèy la, pou nan sèkèy la. Men si l di m ap mouri, m gen dwa di nan 5 segonn m pa gentan chwazi mizik. Ou gon mwa depi pou chwazi. Ok, talè li di gon mwa, kounye a. Ou pral mouri. Men bay 5 segonn lan, w ap ale la izo pita. W ap ale la izo pita. Lè w mwa la klas sòti. Lè w mwa la klas sòti. Tande. 5 segonn lan, pale la izo pita. Se kata ou te di avan, ou pa di chaf avan, ou pa di chaf. Oh, m ap pale a mizik djaz mwen, monchè. Ok, m pale avèk bon jan pou ye. Bon jan pou ye. Megay, megay. Wi. Mwen si m prale, si m prale, m gen mizik, m gen mizik zenglen an, m gen mizik zenglen. Gary GPS ki di Ayisyen nou ye. Ok. Ah bon, ah bon, ah bon, ah bon. Sa fè youn. Ale an kiyès ou prale? Nan konpa dirèk sèlman li ye? Wi, wi, nan mizik ayisyèn, mizik ayisyèn. Sa se an nou ale. Bon, nou di sou renmen Non, jamais tout seul. Se bezwen moun pou mouri avè l. Se bezwen moun pou ale avè l. Pè Noli, mwen menm, yon mizik m ekri ki rele Chan sa. M featuring li avèk BIC. Mwen Mister Chap, si m ta pale, m ta pale avè l. Men kòman l di. Chan sa se kri zantray yon peyi k ape mande pou lapè tabli, pou sa ki pati kapab revini, rekonstwi ansanm Ayiti, Ayiti. Sa bon. Sa bon. Sa bon. Men anvan m bay repons lan. Polo li menm e bag la li ta pral bay bag la. Nan tout kote m ye a gen. Bon nan tout kote m ye a kiyès m pa jwenn pou m bay bag. Mizik ou chante nan vou la pou mwen. Talè m pral ba ou l. Bag la. Ou pa konnen l. Bon m ba l a papi an. Bon m ba l a papi an. Sa papi an. Yo di w mizik la. Polo, gade, avan w pale a kamera. Polo pral pale. Pou mwen menm, pi gwo mizik ou chante nan karyè w la, se yon mizik ki rele Bagay Malè. Ou pa konnen l? Wi, nou t ap chante l la. Nou pa chante l la. Se pi gwo mizik. Polo, e vre. Bèl djaz, bèl djaz, monchè. Mizik sa a, alò, mizik sa w chante deja. Ou son bagay malè. E mwen k ap di sa pou ou. Polo, tonnè boule m. Ou konn sa, ou konn sa k bèl nan sa w di an? Ou konn sa k bèl nan sa w di an? Se yon mizik, gade. Lè m ap vin, lè m vin nan bèl djaz, kounye a kote pou m ye kot Fanfan a ti tanbou. Ou konn tande 2 nèg kouche se yon menm kabann n ap dòmi? E pa gen afè homo non bagay. Konprann sa m di w lan wi. Kounye a, pou nou 2 chit kouche sou menm kabann mesye. Kòman, kòman Oh, Jimmy Danger te dwe la. Non, se bèl, se bèl bagay sa. Jimmy Danger te dwe la. Kot Didi pase? Kot Jimmy Danger? Epi, mande ti tanbou menn. Epi pou mwen ti tanbou avèk yon ti. Mizik sa. Emi, ou pa ka kraze show a tou, Emi. Emi, ok, ban mwen kesyon pa m, ban mwen kesyon pa m. Se sa. Aprè sa, nou pa lage. M pa konnen lè w chante nan zen. Kounye a. Ok, sa w chante nan Emi, ban m poze kesyon pa m pou atis yo. Bon, bagay malè a. Bon, tande wi. Nou gen tèt bagay malè. Nan kisa m pran la move tou wi. Nou gen tèt bagay malè men nou pa gen mouda. Sa va aprè. Ok, ok, Noli lage, Noli lage. Non, mwen m te bay mizik pa m. Ya, ya, m pral, m pral, ane, semèn pase m. A kisa w prale cheri? A Oje. M fè lawout a Oje. Met linèt nan je w Pè Wès. Fè kaka. W ap ensiste gade m sa m ap fè lawout a. Ok. Pè Wès. Mesye, E mizik sa k fè m chante. Pè Wès li ye kounya. Wès, kite l pale, kite l pale. Mesye, m salye tout sipèsta ki fè deplasman. Pè Wès, ou pa ka fè l konsa. Kite l pale, Emi, Emi. Non, m ta renmen tout sipèsta ki fè. Li bòykote nou twòp, n ap bòykote l tou wi. Tiny West pale cheri, lage bagay, lage bagay. Mesye, m salye tout sipèsta ki depase. N ap panse, pè wè sa m danse. Sa ki nan vil la, sa ki. Pè wè. Ki bay respè avèk Chez Noli ke no Wòwòl Hotel Tiny West Mizik yo mande w Pè West. M ka krache di sa M konnen. So ke nou andose. Mesye ban m di l konse. Alain Fleury-Né. Fanmi m. Jaswa bonswa. Wi m dakò zanmi nou men w ap panse toujou. Eminix. Wi. Freo. Katalòg. Toutan. Junior. Toutan. Polo. Pè Polo. Toutan. Paul de Polo. Tout ti nèg ki nan Tchemay la la, e Tito la, Papillon. Papillon. Pè Pancho. Pancho. Sòti bon bagay. Men Papillon pa konn pran lari menm. Men kesyon pa m nan mesye. Ann ale, ann ale, ann ale. Lè nou remake gon pwoblèm nan Tchemay la. Tande. Tande, relax, relax. Talè, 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 ann tande Tiny. Mesye, lè nou te ti jèn n ap grandi nan Pòtoprens. Ah, kòman donk ki mizik pè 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 sa ye? Non, kesyon l ap bay. Twòp tan pou reponn kesyon. W ap fin reponn avan. Li pa ka fè twò long non li. Mesye, lontan, depi yon djaz antre nan estidyo, li pran tan li fè yon mizik, depi mizik la gen esans, li gen etòf, li fè hit fasilman. Nan 10 dènye ane yo la, nou wè se nan redi pou hit fèt nan HMI la. Twòp distraksyon. Kòm mizisyen, non, ke, aprè sa ou ka reponn one and one. Ki pwoblèm ki genyen ki fè semèn sa se nan redi pou djaz yo fè hit? Gen twòp distraksyon. Ok. Non, se Non, pa rive twò vit. Pa, pa, pa reponn ansanm. Non, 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 non. Yon kesyon poze. Eminix, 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 Eminix. Non, li, ou kite, ou kite. Eminix kòmanse se te lage. Ban m di w yon bagay, mesye, ban m di w yon bagay. Ok, ok, ok. Mesye, ban m di w yon bagay. Dani, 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 Non, non, non. Dani, Dani, Chak nèg ap reponn. Se sa nou panse. Dani, silvouplè, silvouplè. Kalo, kalo, kalo. Non, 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 talè, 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 talè. Non, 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 talè, talè. Sa m poze kesyon deja, sa byen enpòtan. Talè, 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 talè. Papi, papi, Emi reponn, Emi reponn. Gen de bagay ki fè mizik hit, mesye. An 2018, Grèv bèf soti, pa gen anyen ki te fèt, li ateri. Nou vin rive nan 2024, gen twòp distraksyon nan moman an. Distraksyon vle di kisa ke anpil fwa w sot fè yon bagay, depi l pa rive nan mwen de 24 è ke n ap pale a la a, Li gon reta, moun pral di li pa hit, se pa vre. Paske nan 24 è gen 50 mil bagay kap pase nan entènèt lan. Paske kounye a nou vin baze sou rezo sosyo pou nou fè mizik rive. Pandan etan e pa sa k reyalite vre. Paske gon bagay ke m tap gade, m ka pran egzanp, yon seri de mizik ki ateri nan bal, ki pa de mizik ki fè hit sou rezo sosyo. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske konpa dirèk la e pa nan rezo sosyo li ye vre. Nou gen anpil atis ki fè hit nan rezo, ki pa fè hit nan klèb, nan bal, nan sware. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk, yon mizik konpa dirèk, lè w tande l e lè w pral tande l nan bal la, ki pral fè li rive sou ou. E pa nan rezo, e pa nan kesyon de lòt bagay ki pral fè l ateri. Mwen pa vle ajoute, ok? Se yon kesyon l te ye, chak moun ap reponn. Chak moun ap reponn. Men si chak moun pral bay opinyon yo, kounye a, Men l ap tou reponn, l ap tou reponn. Bon, mwen menm. L ap bay, non, men sa, li ka fè l, talè Joshua. Men kòman? Ou wè sa w t ap di, ou gen dwa tou fè mo sou sa w di a epi w tou reponn. Swiv. Mwen, Mister Shaft, men kòman m ka reponn li. M konn yon bagay nan mizik ki rele frekans. Frekans lan, ann ta pran yon egzanp. Sa m pral di an la, m pral bay de chif ki pa oblije egzak. M ap pran de egzanp pou nou ka konprann sa m vle di an. Ann ta di ke de 1980 a 2000, frekans mizik lan, mwen pran yon egzanp, m si e m peze sou li, nimewo m pral bay la, nonb m pral bay la la pa oblije egzak. M ap pran yon egzanp. De 1980 a 2000, frekans mizik la te anviwon 234. M pa sonje chif la egzak. M bay yon egzanp. Ebyen de 2000 a 2024, yo chanje frekans sa kounye a, l pase a 400 konbyen megahertz. Sa vle di kisa? W ap wè mizik ki te fèt de 1980 a 2000 yo, yo dire plis paske frekans yo pa t menm avèk 2000, 2024. M pa konn si n konprann sa m di an. Kwè m si w vle. Tout mizik ki fèt de tan de 2000, m pran average 2000 a 2024 de nos jours, se sa k fè w wè mizik sa yo pa dire plis. Sa fè 1. Gen plizyè kritè. Dezyèm kritè la, se YouTube ki vin kòmsi rezo sosyo byen antandi an jeneral. Instagram, YouTube, Facebook, whatever sa w te ka di an. Li vin fè ke mizik la rive sou piblik la tèlman rapid ki vin fè ke kounye a atis yo, yo vin oblije ap pwodui nan yon nivo tèlman rapid, lè Minix oubyen Joshua Beauchamp oubyen Alain oubyen Mister Shaft oubyen Katalòg fè oubyen Polo oubyen Ralph Papillon nenpòt lòt moun lòt atis sivès sa ki la pase nou anpil fè yon mizik li vin fè ke akoz de tandans la k chanje a e frekans yo k chanje a mizik la ap ekoule pi vit paske nan moman ke Mwen te konn soti yon mizik an 1980. Kata te konn soti yon mizik petèt 1 an aprè. Kounye a, pandan m soti a, Kata soti, ou soti, tout moun soti. Kounye a, yo vin pa konn kiyès pou tande. Kounye a la, megahertz la vin chanje. E frekans lan se yon bagay ki aji sou emosyon moun. Paske mizik se yon bagay ki la depi la kreyasyon, depi le tan de la kreyasyon. Ou wè sa m vle di w lan? Sofa. Le fè ke yo vin modifye frekans lan. Nou pa ka kenbe bagay lan non mesye. M fini. Twòp esplikasyon. M tou konkli. Chody, Chody, mwen sa m di atè an. Pran son pou tande. Pran son pou tande. Chody la, l ap byen pale. E pa kle kou, kle kou soti. Epi, Chody, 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 kle kou soti. Epi, dan, dan, dan. Moun ap pale, n ap koupe yo. M ap konkli Noli. Bon, frè m, frè m ap konkli, m ap konkli. Ban m di w yon bagay, Chody. Chody, Chody, ou pral pale tou Chody. Ou konn poukisa yo rele deyò la? E paske w p ap byen pale. Chody, ou pral pale. Fè Chody. Ou panse nou sòt? Nèg la byen pale m pa ka kanpe l. Chody, Chody ou pral pale talè. Ok, sofa, sofa pou m ba nou chif. Bon m konkli rapid. Frè m, m ap konkli wi zanmi m. Sofa, pou m konkli, pou m konkli men sa l ye. Aktyèlman la, nou mèt Google li. Frekans mizik mondyal la, li 440 megahertz. Otrefwa li pa t konsa. Le fè ke yo chanje frekans la, se yon bagay ki aji sou emosyon moun, paske kwè m si w vle, ou pa wè gen de mizik ki jwe k fè w kriye, gen de mizik ou jwe ki raple w yon bagay ou te pase 10, 15, 20 ans de cela, se paske. Kisa w panse ki fè sa? Paske yo chanje frekans mizikal la. Non, m di w kisa w. Son bagay ki fèt de, m ap, sa m panse ki fè sa, daprè mwen menm, antanke mizisyen, selon mwen menm, m pa oblije reyèl a 100 pou 100 paske sa se mwen. Gen plizyè bagay ki antre an liy de kont. Gen frekans lan, gen emosyon an, gen sa k t ap kreye depi lè atis la t ap kreye èv la, ki pral touche moun ki pral tande l la. Gen de mizik ki 100 pou 100 kreye avèk yon reyalite ke atis la te viv, e gen mizik ki, e gen de mizik ki 100 pou 100 kreye. Thank you. Bon, m kwè ni Eminix, ni Junior, Junior. Tou lè 2 nèg yo fè sans. Ok. Gon bagay Emy di, kote ke distraksyon an pou bokou. Klè. Ok. Li pou bokou, mwen menm pral adisyone. Mwen menm wi. Pou m di nou ke n ap tande? Eskize m. Elimix se pòch la, e pòch li ye, e w vin e pòch li. Èske nou èske n avè m mesye? Avanse kale. Si m pèdi kle sa m dòmi deyò wi. E telefòn ou konn telefòn ou? Pwoblèm. Non li la oh. Mwen mwen mwen. Mesye ann fokis, ann fokis, ann fokis. Ann fokis, ann fokis, ann fokis, avanse, avanse. Mesye ann fokis. M pral adisyone pou m di ke pwoblèm Ayiti an se yonn nan gwo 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 pwoblèm tou. Alèz. Lontan, lè yon atis mete yon mizik deyò, ou desann Ayiti w al pwomote l, depi Ayiti dakò l, tout moun dakò. Tout moun jwe sinyal la, klè. Distraksyon an, pou n retounen ladan l, yon atis ka prepare pou l lage yon mizik, li lage yon teaser, gentan gen anpil lòt moun ki anfas li ki gentan prepare depi Pwodui a lage epi yo lage yon zen dèyè l. Gon zen, gon zen nan lari a. Klè, rezo sosyo. Gon seri de bagay nou wè k ap fèt yo pa inosan. San dekoupe pawòl ou bro, gen nèg ki la pou sa menm. Gen nèg ki chita la e sa l ap veye menm. Nèg la, nèg la, nèg la ret tann Polo anonse l pral lage yon bagay tèl dat. Menm dat la li gon zen ki gentan la. Epi bow li lage. Li rele yon kokenn G la. E sa l ye wi, e sa l ye wi. Yo lage l sou Facebook. Yeah, yo lage l sou Facebook, yo lage l sou TikTok, yo lage l sou forum. Epi distraksyon sa w tande a, mizik ou lage, moun pa wè w ki de mizik la. Se sou zen an ou rete. So, sa vle di tout sa, tout sa nèg yo di la se de bagay ke tout mizisyen, tout djaz ap viv. Gen djaz ki gen fòs pase lòt djaz, ki gen sòlda sou forum, sòlda sou Facebook, gen animatè radyo avè yo, ok djaz sa yo, menm lè w wè kòmsi moun ap pale yo mal, don't worry, nan klèb la, yo pral anvayi, yo pral anvayi. E klèb la. Bon, ou wè jèn mizisyen yo, jèn djaz yo, jèn atis yo, tout ap sibi de sa k ap, yo sibi de Ayiti an, yo sibi de distraksyon an, epi, mesye, e pa de bèl mizik k ap soti nan dènye tan an la menm. 2024 sa tonnè boule. Bon, bèl albòm, bèl mizik. Bon, anvan ou fin pale, bon, ou sot sou yon mizik la, Gabèl sot sou, e Gabèl? Sa son bèl, son bèl ide men. Mizik la fèt, son bèl mizik, son bèl mizik. Yo, ou wè ide a men. Bèl anpil. Sa e tou gòl wi men, boul nan tou wi men. Bèl mizik, bèl mizik. Pa bliye pè. But guess what? Mizik sa. Paske mwen m son moun, lè m ap, ou konn ki jan m ye, depi yon bagay fèk sòti, fò m tande l. Fò m tande l, paske m pa pral tande fò m tande l. Se de mizik sa m di kèt, sa ka bèl bèl kou wi. Ou konprann? Men m konnen pèsepsyon ki deyò a. Chòd ou pral pale talè. Chòd ou pral pale. Ok, Noli, Noli poze, poze Chòd kesyon. Li pa kay bounce. Ok, Chòd. Ke n ap pale a la a, li gon reta, moun pral di li pa rete, pa vre. Paske nan 24 è gen 50 mil bagay k ap pase nan entènèt la. Paske kounye a nou vin baze sou rezo sosyo pou nou fè mizik rive. Pandan etan e pa sa k reyalite vre. Paske gon bagay ke m t ap gade, m ka pran egzanp, yon seri de mizik ki ateri nan bal, ki pa de mizik ki fè hit sou rezo sosyo. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske konpa dirèk la e pa nan rezo sosyo li ye vre. Nou gen anpil atis ki fè hit nan rezo, ki pa fè hit nan klèb, nan bal, nan sware. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk, yon mizik konpa dirèk, lè w tande l e lè w pral tande l nan bal la, ki pral fè l rive sou ou. E pa nan rezo, e pa nan kesyon de lòt bagay ki pral fè l ateri. Bon, pa vle ajoute, ok? Se yon kesyon l te ye, chak moun ap reponn. Men pa si chak moun pral bay opinyon yo. Kounye a, men l ap tou reponn, l ap tou reponn. Bon, mwen menm, l ap bay, non, men sa, li ka fè l, talè Joshua. Ou wè sa w t ap di an, ou gen dwa tou fè moso an, di an, epi w tou reponn. Mwen, Mister Shaft, men kòman m ka reponn li. M konn yon bagay nan mizik ki rele frekans. Frekans lan, ann ta pran yon egzanp. Sa m pral di an la, m pral bay de chif ki pa oblije egzak. M ap pran de egzanp pou nou ka konprann sa m vle di an. Ann ta di ke de 1980 a 2000, frekans mizik lan, mwen pran yon egzanp. M si e m peze sou li, nimewo m pral bay la, nonb m pral bay la la pa oblije egzak. M ap pran yon egzanp. De 1980 a 2000, frekans mizik la te anviwon 234. M pa sonje chif la egzak. M bay yon egzanp. Ebyen, de 2000 a 2024, yo chanje frekans lan kounye a, l pase a 400 kounye a, megahertz. Sa vle di kisa? W ap wè mizik ki te fèt de 1980 a 2000 yo, yo dire plis paske frekans yo pa t menm avèk 2024. Pa konn si m konprann sa m di a. Kwè m si w vle. Tout mizik ki fèt de 2000, m pran average 2000 a 2024 de nos jours, Se sa k fè w wè mizik sa yo pa dire plis. Sa fè 1. Gen plizyè kritè. Dezyèm kritè la, se YouTube ki vin kòmsi rezo sosyo byen antandi. An jeneral. Instagram, YouTube, Facebook, pa nenpòt sa w te ka di an. Li vin fè ke mizik la rive sou piblik la tèlman rapid, ki vin fè ke kounye a atis yo, yo vin oblije ap pwodui nan yon nivo tèlman rapid. Lè Eminix oubyen Joshua Beauchamp oubyen Alain oubyen Mister Shaft oubyen Katalòg. fè, oubyen Polo, oubyen Ralph Papillon, nenpòt lòt moun, lòt atis sipèsta ki la, paske nou anpil, fè yon mizik, li vin fè ke akoz de tandans la k chanje a e frekans yo k chanje a, mizik la ap ekoule pi vit. Paske nan moman ke mwen te konn soti yon mizik an 1980, Kata te konn soti yon mizik petèt 1 an aprè. Kounye a, pandan m soti a, Kata soti, ou soti, tout moun soti. Kounye a, yo vin pa konn kiyès pou tande. Kounye a la, megahertz la vin chanje. E frekans lan se yon bagay ki aji sou emosyon moun. Paske mizik se yon bagay ki la depi la kreyasyon, depi le tan de la kreyasyon. Ou wè sa m vle di w lan? So far, le fè ke yo vin modifye. E se kontinan. E dyaspora. E non, m pa t gentan pran dyaspora. M ap gentan vin sou li wi. Bon bagay. Gon lòt mizik m poko wi. E kòman mizik la rele ankò menm nan? Happy 50. On pakèt. Ou te pran Happy 50. Zenglen cheri. Gade, menm si m pa nan Zenglen ankò, lifetime guarantee. Kata. Kata, m ka di yon bagay, Kata, on second. On second. Non, ki ale. Kata. G-A-B-E-L. Gabel li ye cheri. Gabel. Gabel. Ale ti jèn, ale. Ah mesye mwen m pap ba nou manti m renmen anpil djaz. Kòm fòm fè yon chwa. Fon chwa. M renmen anpil. Ou pa la septan. Ou pa la system den. M renmen septan anpil. Wè lè papa m kanpe wè l ap di w Tropicana. Papa m ou t ap rikòde w lakay la m di w. Septan misye ye. Ey gitaris septan an papa m ap ba l papa m ap ba l wi. Ok, kite l ale, ou te konn sa. Mwen menm sofa mwen menm. Fè al nan septanm ou di wap ouvè kò m ap di manti misye se Tropicana l renmen. Bagay sa fè Joshua mal wi. Manti monchè. Manti monchè. Misye ka renmen mizik la. Misye pa djaz misye septan li ye. Ok, ok. So, kòm m sot di nou, m renmen anpil djaz, men m ap chwazi youn. M oblije fè yon chwa. E w oblije fè yon chwa, non fò w konnen ki chwa w la. Oh, bon nèg lan di l konnen. Pa oblije. Oh, pa oblije. Misye konnen chwa l, mizik li renmen, sa l djaz li renmen, pa oblije. Ah, misye ap pran presyon wi, jèn. Ou konnen bon, frè, frè nèg la. Ou leve nan kave yo. Motherfucker, motherfucker sa. Ou leve nan kave yo. He is a good motherfucker. Wi, bon, bon, e ti frè m papa m leve nan kave yo. Djaz ou mizik. Oh, misye se ti frè Josh. E ti frè m wi. Epi men papa m wi. Ale men la. Bon, leve nan kave yo, y ap ban m kaka kenbe. Woy, woy, woy. Kaka pale, pale, pale. Ok, ann ale. Mesye, mwen renmen klas la, mwen renmen klas la. Manti, mwen ko renmen klas la poko la monchè. Klas pa bon manti. Klas pa bon manti. Bon klas poko la, klas poko la. Klas poko la manti. Klas poko gen menm 15 ans. Klas gen 15 ans. Klas gen 12 ans. Mwen renmen mizik izi mwen. Sou kabann lopital. Non, non sa e Gazzman, Gazzman. Ya, ya, Richie Zenglen. E pa klas, sa pa klas. Sa e Zenglen, sa e Richie. Zenglen, Richie Zenglen. Richie Zenglen. Yes, I love it. Mwen leve, mwen leve. Bon, djaz prefere m. New York All Stars. New York All Stars. New York All Stars, ti bato. Pa menm ti bato menm. Bon, m te nan bèl djaz. M konnen yo, m konnen yo la. Polo, just kanpe dwat. Misye wè l tou reponn mwen. Bon, New York All Stars. Djaz konpa m rele. New York All Stars te bèl anpil. Tankou livè. Lè m al renmen djaz sa, djaz sa fè m vin renmen konpa. Nou byen pale. E nou pral jwe la wi. Nou fin konpa jwe. E Si w pral jwe vwazen w. Ok, ok, Papillon, Jazz Prefere, ann ale. Djaz sa, nenpòt moun ou ye a, depi l kanpe anfas ou, l ap bat ou. Djakout li ye. Ou mèt wè l sou beki, ou kanpe anfas li, l ap bat ou. La familia. Djakout li ye. Pè Papi, fò w di T-Vice tou, lè l kanpe anfas li, n ap plen bouda lòt tou. Wi, T-Vice tou. T-Vice avè l, n ap plen bouda lòt. T-Vice tou. Men Djakout lan. Ann pran ti mizik li di a. Yeah, ann ale. 3, 4. Non, non, non. Pa ka lage l jove a. Pil bab ou nan bouton, e bay non, e. Wi, wi, e nèg dèyè, e nèg dèyè, kòman fè e nèg devan an? Fè la boutèl la. Septième cheri, se pou m admire w. Wè, sa fè m pa vle jwe enstriman, paske twòp nèg jwe enstriman, yo pral fè afè pa yo. Se vre avèk le tan, anpil bagay gen pou chanje. Anpil bagay gen pou fane, penti sou mi gen pou detale. Wi, avèk le tan, bagay gen pou joni. Gen pou blanchi, figi gen pou blanchi. Wi, avèk le tan, cheri se garanti. Yon jou, m ap renmen w plis. Wi, avèk le tan, cheri se garanti. Lanmou pou ou, se pou lavi. Pou lavi nou renmen. Pou lavi nou ansanm. Menm si n ap fè ti kont nou joure, n ap toujou rekonsilye. Pou lavi nou renmen, pou lavi nou ansanm. Le meilleur et pour le pire. Pou nou chante. M ap avè w bebe. Chante. Pou lavi nou renmen, pou lavi nou ansanm. Menm si n ap fè ti kont nou joure, n ap toujou rekonsilye. Pou lavi nou renmen, pou lavi nou ansanm. Pour le meilleur et pour le pire, m ap avè w. Bay vokal la. Epi kite, kite, kite l ale. Mwen wè dyaman, se lè zye ou klere. Mwen santi m fyè, se lè ou souri ban mwen. Baby, tout vi mwen se pou ou. Ou mèt fè de tout sa ou vle. Depi ou pa tiye lespwa mwen posede. Somebody gonna get pregnant tonight. Oh yeah, for sure. Gade, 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 gade. Mesye, sorry, Alain Ferry ap pede plen vèb, pa vre? Madanm mwen mele kaka voye. Pa touye l fò non, danje pou le Brezil. Noli! Men fò m gen yon kanmenm. Ayizan, oh, Ayizan, fò m ta gen fanm sa. Ayizan, oh, ayizan, ayizan, oh, ayizan, ayizan, fò m ta gen fanm sa. Ayizan, oh, ayizan. Yo genlè panse egare nou ye. Pandan m kouche mwen reve. Mwen leve w bebe. Kote chante cheri. Kote chante. Wòl, wòl, je vais bien. Ou ma jwe. Bay misye wap ma jwe ou menm. Non, fò l bay yon ti. Gade joli minou, joli minou. Ou ale twòp, twò fò fè chanjman. Shit, man, motherfucker. E nou pèdi la mesye. Ah, men mesye pa kwa, nèg yo just chanje mizik lan mesye. Wi, w ap jwenn sa. N ap tounen nan mawouz la. N ap tounen nan mawouz la. Wi. Ale! Lè ou menm ou konprann se bon ou bon. Fò w pa kite mwen ta mare w. Lanmerd. Demen se ou k ap kriye. Demen se ou k ap rele. Having fun? Pa jwenn moun ki pou ede. Ti manman pale ou pa kò pale ou se pou te. Bon zanmi se lè sa bon nan move tan w a demele w. Ti ou bèl gen gason k ap file w. Nan yo ka jere w. Se pou aprann chwazi pa kite materyèl fè w fè tenten. Yo toujou di ou bèl gen gason k ap file w. Nan yo ka jere w. Se pou aprann chwazi pa kite materyèl fè ou fè tenten. Pa janm koute moun, bèl tifi k ap mete w devan. Lè sa pase mal, o, se ou k ap kriye, se ou k ap rele, se ou k ap kriye, se ou k ap rele, se ou k ap kriye. Fè m atè, fè m atè. Se pou tande bèl tifi lè granmoun pale. Zanmi pa ou non, lè zanmi pa janm ba ou kè. Pa janm koute moun. Bagay la byen wòl. Wòl la bay kaka. Lè sa pase mal, o, se ou k ap kriye. Se ou k ap rele. Se ou k ap kriye. Wòl on sèl ton koko. Wòl on kokorat banm banm. Se ou k ap kriye. Olembe. Avèk onè m ap di bonswa. Nèg yo ap sòti. Okap mwen ta prale, mezanmi m kontraye, mwen plike nan yon aksidan. Sa se nèg la chanje. On chèf seksyon ki te pare. Aprè bay diyite, aprè bay tribinal, tande sa jij la te di mwen. Men fanmi moun yo la, avè yo pou pale, gade jan w ap kriye, vrèman sa fè lapèn, moun yo pa t prepare, si ou pa fè eksprè, an nou fè yon antant. Sa n gen la ba yo. Sa w genyen wa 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 ba yo. Sa genyen wa ba yo, ba yo, ba yo, ba yo. Sa genyen wa ba yo. Asosye sa doli. Sa genyen wa ba yo. Sa genyen wa ba yo. Di sa pou m fè mennaj ou. Sa pou m fè mennaj ou. Di Joshua sa pou m fè boubout ou. Sa pou m fè mennaj ou. Se li te voye rele mwen. Sa pou m fè mennaj ou. Ou manyen m byen cheri, ou manyen m byen. Ou manyen m byen. Ou manyen m byen. Ou manyen m byen cheri, ou manyen m byen. Ta manyen chouchoun li. Ta manyen tete li. Ta manyen tout kò li. Alò, on ti break, on ti break. Tani, on ti break. Non, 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 non. Yes. Kèlkeswa nasyonalite, mizik jwe nan tout peyi. Se enspirasyon sèlman ki de. Pa gen rezon pou n fè polemik. Polemik pa fè n avanse. Se sa ki bon. Egoyis pa fè n gade dèyè. Mache, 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 mache. Fè konpa mache. Sa ki Pou sa ka danse. Ale Fleury de mizik. Fè konpa mache. Moïse Saint-Ciné. Pou sa ka danse. Mizisyen sou 50 fanmi. Kèlkeswa nasyonalite. Tout mizik jwe nan tout. Chante avan sa fin chante. Polo chéri. Pa gen rezon pou n fè polemik. Polemik pa fè n avanse. Ann sere kole, fè sa ki pi bon. Egoyis pa fè n gade dèyè. Mache, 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 mache. Fè konpa mache. Pou sa ka danse. Pou sa ka danse. Polo, polo, polo. Sa ki nan lapenn. Fè konpa mache. Pou sa ka fete. Pou sa ka fete. Menm si Bondye fè m pa ka pale. Chante, chante, m ap chante. Menm si m pa ka, a pa monte pou m monte syèl la. Miya, miya. Miya, miya. Miya, miya. Fè l ale. Manman, manman. W ap fè m. Miya, miya. W ap fè m mande. Miya, miya. W ap fè l ale. Miya, miya. San yo, oh, oh, pou yo, san yo. Enimix. San yo, nou pa 89 nou derape. Pa konn kote ta rive. On faisait bouger Haïti. Woy, woy. C'était le roi du pays. 91 nou vwayaje. Swabi. Kote ta prale. Swabi, Swabi. Yes, I. Mizik etènèl. Bon bagay. Chwazi pou nou ret fidèl. Yes, I. San yo, san yo, Kata, fò konn kote w vle ale. Nou chak ki la gon destine. Pa kapab vitalize. Men sa sa genyen bon cheri. Fò konn ki kote w kanpe. Si w ap chache laverite, fòk ou sispann blasfeme. Ou yo, San yo, nou pa vo. Pou yo, San yo, nou pa vo. Di Bondye mèsi. Paske granmoun sa la, se move. Noli, se alkòl w ap tiye m. W ap detone la. Tiye m. Se yon rapè Noli. Tiye m. Ti Wès, nèg la ap detounen w Ti Wès. Ti Wès ap byen, Tini ap byen jwe wi mesye. Non, l ap byen jwe. L ap l ap plede chanje mizik lan sou nèg lan menn. Se sere nèt li ye. San yo, pa gen mizik. Se Bondye ki ba nou lavi, se Bondye ki ba n lavi. Aprè se pa Woy oh, oh, Pa gen mizik san fanatik. Woy, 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 woy. Ça n'existe pas. Jodi a nou la, nou merite sa. 89 nou derape, se pa de mizè nou pase. Jodi a nou ka fete, nou di Bondye nan syèl mèsi. Yo mare zèl nou k avanse, yo seke pye nou ka tonbe. Gras a Dye nou konn priye, Bondye nan syèl toujou kenbe. Kenbe, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Nou kwè nan byen, pa kwè nan mal, kenbe. Kenbe la, kenbe, kenbe la, kenbe, kenbe la. Rekonesans pa janm bliye. Nou pa bliye sa k te pase, sa k te travèse lakay nou. Jodi a nou gen 12 an, moun sa yo son may nan chèn. Woy, woy. Se ka rititye bele, sa tout lavi Woy. E sa k se yo, tande. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Nou kwè nan byen, pa kwè nan mal, kenbe la. Kenbe o! Kenbe la, kenbe la. Rekonesans pa janm lachte. Se Bondye ki ba nou lavi. Se Bondye ki ba n lavi. Aprè se pa nou. Gade bagay fè bri fèt. Pa gen mizik san fanatik. Ça n'existe pas. Jodi a nou la, yo merite glwa. Nou vle rete fidèl, oh, chemen an pou nou ale, oh la la, rete la, oh la la, Fidèl, nou vle rete fidèl, oh. Chemen an pou nou ale, oh la la. Let's go! Sa pou fè pou n bliye tout vye peyi mwen? Sa n ap fè pou n bliye rasin mwen? Ayisyen nou ye. Pou n bliye mizik peyi mwen. Sa n ap fè? Ayisyen nou ye. Se konpa nou jwe. Ayisyen nou ye. Epi, Gary DCPS atis envite. Misye vin a madanm li. Gary vin chante mizik sa, men Gary poko konprann. Paske Gary pèdi tout bon sans nan mizik sa. Epi gade, misye pran mikwo a. Lè nou rive, o, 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 misye di, wè a, madanm nan di, ou la toujou. Madanm nan di, lè misye di, wè a, o, o, wè a, ou la toujou. Ay, moun yo, m ap bliye pati, m ap bliye. Wè a, e li ye. Fò fè l. A, monchè. Misye di, wè a, o, o. Ay, tout sa w fè nou toujou. Misye di, ou la toujou. Non, non, se pa Madanm misye la. Misye di, wè a. Ah, ou la toujou. E wè a, misye. Yo, wey. Lè sa Wid la. Wid la, Wid la, yeah. Non, non, non. Sa w fè, ti jan, ti bagay ou fè la menm. Wi. Misye nik fè wè a. Madanm nan di, ou la toujou. Madanm nan di, ou la toujou. La, se de bagay ke tout mizisyen, tout djaz ap viv. Gen djaz ki gen chans pase lòt djaz ki gen sòlda sou fowòm, sòlda sou Facebook, gen animatè radyo avè yo. Ok, djaz sa yo, menm lè w wè kòmsi moun ap pale yo mal, don't worry, nan klèb la, yo pral anvayi, yo pral anvayi. Bon, ou wè jèn mizisyen yo, jèn djaz yo, jèn atis yo, tout ap sibi de sa k ap, yo sibi de Ayiti an, yo sibi de distraksyon an, epi, mesye, a de bèl mizik k ap sòti nan dènye tan an la, mesye. Bèl albòm, bèl mizik. Bon, anvan ou fin pale, bon, ou sot sou mizik la. Gabriel sot, e Gabriel? Sa son bèl, son bèl ide men. Mizik la fèt. Wè, wè. Pitit la fèt Gabèl, pitit la fèt Gabèl, pitit la fèt Gabèl. Sa e tou kò li menm, boul nan tou wi menm. Wi papa, sa k pase yè nou te kenbe l sekrè paske oparavan chak lè madanm nan ansent, yon mwa, 2 mwa timoun nan tonbe. So, epi pandan m nan studio a m di nèg yo sa, epi maestro an Dodo, Dodo di se bèl moman pou nou tou fè pitit la fèt mesye. M rale telefòn mwen plop plop plop, m ekri mizik la, mwens ke inèdtan epi m voye l bay Master Brain. E mesye Master Brain voye yon voice pou mwen sou WhatsApp, misye di sa tou gòl, mesye Master Brain fè tout mizik la. Pwodiksyon pa pwodiksyon, Gabèl pa fè anyen ladan. Se Master Brain ki pran tèks mwen an, li gade l, li kenbe sa pou l kenbe. Misye fè tout melodi yo. Son talan, son talan. Sa vle son talan. Tout melodi yo, tout koral, tout bagay. Epi, fò m di n ke, fò m di n ke, fò m di n ke Neloville, se misye ki sequence. On nèg pou n siveye, mesye. Son nèg pou n siveye. Yeah, Neloville, siveye misye. Se misye ki sequence mizik la. So, m ka di w, mizik la se Master Brain, Neloville, men ide an, tèks la, sijè a se mwen menm. E gen nan kòm. Tit on mizik, mesye. Yeah. Ou wè kounye a tou pou mizik mache. Enpòtan tit la. Ou wè tit la? Tit la enpòtan. Fò l catchy. Ou wè tit la, depi nan tit fò bat moun. Tout bagay enpòtan nèt. Melodi a enpòtan tou. All right. Son package, son package. Yes. Paske mizik sa, kòm son swivi l te ye, paske Gabèl te gentan fè pa ka fè pitit. Exactement. Moun yo konn pa ka fè pitit lan, epi yo vin tande pitit lan fèt, sa pote yon lòt kiryozite. That's a beautiful song. Noli, dènye kesyon m pou nèg yo la. Chak mizisyen la ki la. Ki fòmasyon prefere nou nan HMI la? Fòmasyon. Fò byen kòmanse talè. Fò byen kòmanse. Si e la w kòmanse. Non, non, tande. Tande. Ki djaz nou plis tande? N ap kòmanse sou ki kote n ap kòmanse? Danny West. N ap kòmanse sou Pè Shorty. Danny West. Shorty. De Shorty jiska Avion. Ok, nou sou. Ki djaz prefere nou? Epi ki hit djaz sa genyen? Ki djaz prefere? Konpa w di Ayiti. Pa gen konpa san Ayiti. Mwen menm djaz pa m nan, tout moun konnen Gabèl apati de Ayiti. E albòm Gon jan pou ye an eklate, nou desann Ayiti, nou fè toune nan tout Ayiti an. Epi siyal lan voye tout kote. E depi lè sa, Gabèl rete yon djaz, fòs nou se Ayiti. So tout albòm nou, nou desann Ayiti nou pwomote. Tout videyo nou, nou desann Ayiti nou pwomote. Depi 2019, nou pa ka desann Ayiti. Ayiti fèmen. So, yon moun pral di ok gon seri de djaz yo pa tande yo, yo pa wè yo. Rezon an se Ayiti li ye. Pa gen konpa san Ayiti. Tout lòt djaz ou wè k ap fèt la, gen djaz k ap fè fòsing, gen djaz ki gen plis sòlda, ki gen plis medya pase lòt djaz, se sa li ye. Men ou wè si Ayiti a pa t fèmen, mizik ou wè k ap sòti la kounye a la, moun yo di w ke yo swa gen mizik ki manke viziblite. Ayiti k t ap kontwole l. Se Ayiti k t ap kontwole l. Osi senp ke sa, on lòt nèg ka pale. Mak, Makonèl, Makonèl. Jodi kiyès ki pou pale? Ou te bay, ou te bay, Non, li klè. Ayiti. Men mesye, mesye, ann kite l desann. Ann kite l desann. Ann kite l desann. Pale deja. E ou Pale ankò men mete l pi, pi, pi. Kout, on minit. Chak moun on minit pou l ka ale rapid. On minit. Ok, m ap pale. Sa vle di a, e Ayiti li ye. Mwen banm son bagay. Kòm ou poze kesyon an 100 pousan, kòm ou poze kesyon an 100 pousan Ayiti, m ap reponn ou 100 pousan Ayiti a. Antank atis, èske m ka di egzakteman sa l dwe ye a? Mesye, m ap pale, m ap pale, m ap pale san lang de bwa. Pa mize, pa mize, lage l dirèk. M panse Ayiti bezwen yon lavaj. On lavaj. On lavaj. On netwayaj. Li vini nan tout sans. Ideyolojikman ideyolojikman palan, psikolojikman palan, e mantalman palan, kòmsi e an aksyon tou. Epi gang, gangman palan. Bon. Wi, fòk gen sa, wi. Sa trè enpòtan. Pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, listen, pa gen okenn revolisyon ki fèt san domaj kolateral. Peyi a gate la, wi mesye. Ok, so mizikalman palan, m panse ke mwen menm, m are nan mizik la. Wi, mizik la pou nou. Ou pa menm di w gangman palan, nou pa Non, de Ayiti l ap pale. Ann ale, ann ale, ann ale, mesye. M pa vle al nan politik. Mesye. Al nan politik, mizik. Sa afekte. Se pa de Ayiti w mande? Mizikalman palan. Mizikalman palan. Ban m di w bagay. Mesye, pa bliye pou nou pa kite l kole la non, ann desann, ann desann. Wè jan l retounen ankò, mesye. Wè jan l desann, desann. Aprè m ap retounen, n ap kite l desann. Makonèl, Makonèl, Makonèl. Wè jan l retounen ankò. Makonèl, Makonèl, Makonèl. Yeah. Tande, Makonèl. Mizikalman palan, vi pou pale, Gade, Emi. Nan menm pozisyon. Gade, Emi, pa bliye sa w ap di a non. M ap vire sou Ralpho, m ap retounen. Nou pa vle pale san nou pa konnen. Mesye, pa pale, Emi. Mesye, Emi, fò nèg la fò l kontinye desann. Paske gen anpil bagay k ap pase Ayiti, nou pa konnen. Men enimi Nou pa ka opine sou sa nou pa konnen. M pa di anyen cheri, men yon lòt moun ka reponn jan Enimix flannè reponn. Kite l desann Enimix. E pa sèl mwen ki gen. Ok, ok, Masion, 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 Masion. Bay Papillon fon kou, bay Papillon fon kou, bay Papillon fon kou. Papillon, Papillon fon kou. An nou kite mi, Enimix, dènye, dènye Enimix, dènye Enimix. Kesyon nan fini kounye a bay Papillon. M ap mande Enimix. Wi, Mako, kite, kite Enimix ale. Papillon, ann ale, ann ale. Papillon, menm kesyon. Kesyon se pou tout moun li ye. Non, ba yon lòt moun reponn, Enimix. Men Papillon ap reponn. Menm kesyon wi, Papillon. Papillon ap reponn. Gade kesyon sa pa di. Ki moun ki sonje kesyon te ye? Ale la. Ou bliye l? Ok, ok. Non, m ap eseye fè. M pa gen pwoblèm, men fò l Kesyon ki sa l te ye rapid vit se, antanke atis, mizisyen ki nan sektè a. Kijan ke sa k ap pase Ayiti a, antanke mizisyen e atis, kòman w santi ke li afekte sektè a e ou menm ki mizisyen tou? Non, I mean, depi w se Ayisyen, nenpòt kote w ye nan mond lan, sa k ap pase Ayiti an l afekte w, nenpòt sa ke w ap fè a. Sa se yon bagay ki nòmal, men an menm tan tou, mond lan vin fè yon sèl. Ayiti se pa kounye a l gen pwoblèm. Ayiti gen pwoblèm depi 86, li dejenere, l dejenere, dejenere, dejenere. Nou jis adapte nou. I mean, li kontinye afekte nou kounye a l pi mal ke oparavan. E l kontinye prale pi mal toujou. Men mond lan fè yon sèl. Nou still adapte nou, e nou still fonksyone fè sa n gen pou n fè. Li gen dwa pa jan nou ta renmen l ye an, men nou still fonksyone. Apa tout djaz yo rantre isi, yo jwe isi, Ayiti still jan l ye a. Klass sot fè 5, 10 an l pa t ale, ane sa l ap fè yon kout ale. Li still fonksyone. Tout moun yo still fonksyone. Sa k fè, ban m yon second. Sa k fè, yon second, yon kesyon m ap poze. Kite misye reponn nan. M pa reponn menm jan avè nou, m reponn nan fason pa m. M ap reponn nan fason pa m. Ale non, ale non, ale non. Ale non. Kounye a, men yo pran, men ap pran, men ap pran pè. Shorty, Shorty. Se yon lòt pèsepsyon ki pa fasil. Paske ou konnen ke tout moun. Depi nèg yo pa citizen, yo p ap kite yo pase. Egzakteman. Sa vle di ke gon lòt pwoblèm ankò. Kidonk, sa k ap fèt Ayiti an la a, li konsène nou menm kòm mizisyen. Paske si w di konpa dirèk, konpa dirèk te toujou rete pou Ayisyen. Sa n ap chante, sa n ap jwe a, tout djaz ki mete yon albòm deyò, yon pwodiksyon deyò, si w bezwen konn ki jan ke li ateri, se Ayiti. Donk, of course ke sa li, li afekte nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Aktyèlman la a, jan ke bagay yo prale an la a, m pa ka di pou lòt djaz ki pral Ayiti yo. But, l ap difisil pou ke ou jwenn yon djaz ki pral Ayiti pou desanm nan la a, ki fè sa sipoze fè paske makèt la deja li fucked up. Ou konprann? Exactement. Li fucked up. M pa ka di lòt jan, li fucked up. Non, Kaka gentan pale deja. Mesye, se enemi Kaka avèk yon lòt nèg, mesye. Non, it doesn't matter, mesye. Ok, se yon bagay n ap pase bay moun, mesye. Li pa desann, mesye, sispann fè sousou. Li pa rive, se Kaka enemi. L ap fè liy nan pou sa. Kata, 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 mesye, l ap desann konsa. Ok, mesye, fè yon ti silans. Bay Shawty pale, bay Shawty pale, bay Shawty. Non, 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 m ap fè moderasyon pou ke pou bay la bagay. Kata. Kou nou fin pale, Non, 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 l ap desann, l ap, non, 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 frè pa m. L ap desann. Non, non, li pa bon, mesye. N ap fè sa. Nou di nou sa. N ap fè sa. Nou se flannè. Lojik analiz n ap fè. Sa t ap di an 80, an 2000, an tèl bagay, yon lojik k ap pale analiz. Men lè w kenbe.